Lòt bagay moun yo toujou ap mande, kesyon moun yo toujou ap mande, èske yo kapab voye foto sexy bay mennaj yo oubyen mari yo si y ap jere yon relasyon a distans? Sèl sa m konnen, konsèy m toujou bay tout fi, whatever sa w ap fè an pou satisfè mari w oubyen mennaj ou, depi se bagay elektwonik ki gen rapò avèk videyo, montre kò, montre ti pati ke tout moun pa ta sipoze wè, toujou fè si ke tèt, figi nou pa ladan, vizaj nou pa ladan. Ou gen dwa fè yon ti videyo, ou montre tout lòt bagay ki genyen, danse, louvri pye, fè whatever sa w vle fè, but make sure guys ke vizaj nou pa parèt ladan, paske nou pa janm konnen kisa k ap ka pase. E se youn nan bagay, menm si yon moun wè, li pa ka konn ki moun li ye. Yeah, se tankou la moun nan wè, li wè videyo a, yon fi k ap danse toutouni, yon fi k ap fè cho pou mari. Yeah, li wè videyo a, but li pa ka koresponn li avè m pou li di sa se te mwen, se te Shama, no. E menm si li ta di se ou, w ap sèmante sou ou se pa ou. Yeah, e pa mwen menm. E pa mwen menm. What's up guys? Welcome back. Baby. Nan yon lòt videyo. Jodi a, Sè Shama avèk Frè Chris tounen back avèk yon lòt ti videyo pou ou. Si se premye fwa w ap gade nou, ou poko abòne, nou envite w fè sa kounye a la menm. Lè w fin abòne, pa bliye peze ti klòch ki akote abòne an. Se dekwa chak nou poste pou YouTube kapab voye notifikasyon pou ou. Ou menm ki deja manm channel la, ou deja konnen prensip la, depi w parèt la, ou like, glise desann anba ou kite kòmantè ke nan, lè w fin kite kòmantè ke nan, lè w fin kite kòmantè ke nan, ou gade videyo sa, lè w fin gade videyo sa, kisa w fè Frè Chris? Pataje l ak fanmi w. Ou pataje l ak fanmi w, zanmi w, madanm w, tout moun w nèt, epi baw. Alright guys, jodi a nou pote yon ti sijè pou nou, nou pote kèk ti konsèy pou nou nan ti tèt channel lan. Gen anpil moun ki t ap mande nou pou nou te pale de sijè sa, sa fè lontan, nou gen plizyè moun ki mande pou nou debat sijè sa, ki se kijan pou yo kapab jere relasyon yo lè ke yo nan relasyon a distans, tankou swa madanm nan avèk mari, madanm nan pa nan menm peyi ak mari an, oubyen mari an pa nan menm peyi ak madanm nan, mennaj, moun, I don't know, li gen dwa mennaj tou, li gen dwa madanm, li gen dwa mari. Donk gwo sijè wap pale la. Nou pral fè lanmou travèse dlo la. Kijan bagay la ye? Bon mezanmi m toujou di tout moun sa like lanmou a distans se yon bagay ki mande yon chita pale. Ou konprann se pa yon bagay ou ka just fè paske ou renmen yon moun ou wè yon moun jodi ou panse ou pral mennen yon relasyon long distans ansanm avèl. Se yon bagay ki mande matirite tou ou konprann. Like nenpòt moun espri frivòl pa ka mennen yon relasyon a distans. Donk se sak fè m toujou di yon moun like gon seri de bagay nou fè pa emosyon yo vin tounen yon pwoblèm pou nou lè nou vin ap face lè nou vin ap fè fas ak reyalite a. Paske youn nan bagay relasyon a distans like si tankou ou pa ka bay moun nan yon minimòm de kredi m pa wè pou ki rezon w bezwen ap fè tèt ou soufri. Gen de pwen enpòtan enpòtan yon moun sipoze gen lè ke ou nan relasyon a distans ki se trust ansanm avèk kominikasyon. Kominikasyon ansanm avèk konfyans. Pa ka gen relasyon a distans ki mache san de bagay sa yo. Bagay sa yo tankou se bagay primòdyal yo ye. Paske se yon bagay ki mande anpil matirite paske ou pa bò kot moun nan. Ou pa wè moun nan. Se, m konnen gen videyo kounye a la ou ka wè moun nan nan yon ti moman nan videyo but moun nan gen yon vi pa l, ou menm ou gen yon vi pa w nan yon lòt peyi. Nou chak gen strès pa nou, nou chak gen pwoblèm pèsonèl lakay pa nou. Nou chak gen sa yo rele pafwa moun nou chanje, tanperaman nou chanje, tankou nou ka gen yon pwoblèm pèsonèl lavi nou, nou ka pa gen anyen. E tankou yon fi, yon fi chak fwa l ka pral gen peryòd li, gen pwoblèm, li santi l nève pou tout bagay. Donk, so nenpòt ti bagay, si w pa bay moun sa yon kredi, nenpòt ti bagay se yon kont l ap fè. Paske nenpòt ti pale moun nan pale dwòl avè w, daprè ou menm se yon lòt moun ki nan tèt li. Daprè tan, si w pa panse tankou ou vrèman pare pou peye pri yon relasyon a distans, pito w pa fè l. Epi youn nan bagay tou sè Shaman t ap pale, se lè tankou w kwense moun nan panse w ka kontwole l Yeah, twòp. So sa rantre nan pati kominikasyon. Pou w jere yon relasyon a distans, kominikasyon li enpòtan e ansanm e kounye a la avèk entènèt, avèk kesyon smartphone, m panse gen anpil bagay yon moun, anpil tools ou kapab itilize pou kenbe kominikasyon nan yon relasyon. Donk ou wè ou gen tèks, ou gen apèl videyo, ou gen Plizyè apèl, yeah, gen tèks, gen apèl videyo, gen email, WhatsApp, sa vle di tout bagay sa yo vin koz ke kominikasyon on ti jan li w ap pi alèz pou kapab fè l. Tankou tèks la se yon bagay ki vrèman enpòtan tout au cours de la journée pou w ap tèks moun nan. pou w ap mande l kijan l ye, pou w ap mande l kisa l ap regle la. Tankou nou ka kominike pi fasil avèk tèt. Epi se konsa len vin viv ak lòt tou. Tankou lè m konnen orè w, ou konnen orè m, nou konnen ki tan ki tan pa nou, li vrèman bon. Paske m konnen ki orè moun nan genyen, moun nan konnen ki orè m genyen, m konnen ok, tan sa se pou li nan jounen an. Lè m sot travay, m fin benyen, m pral fè yon pale ak entèl, epi tèl bagay, ok, apre sa m ka retounen nan lavi m. Paske fò bay, len sipoze bay lòt yon ti tan tou, paske chak moun gen vi pa yo. Se pa paske w avèk yon moun, ou mande li sipoze ba w tout tan pa l, ou pral vin nan pwoblèm kounye a. Yeah, lefètke nou di w kapab tèks moun nan tankou pou kenbe relasyon, tankou nou sipoze ap tèks souvan pou kenbe relasyon an djanm, but sa pa vle di pou w ap tèks moun nan vire tounen 24 sou 24 ou nan dèyè moun nan, moun nan nan travay w ap ekri tout jounen, moun nan nan travay w ap rele l tout jounen, oubyen sitou si w pa trust moun nan, chak kote moun nan di w, chak lè moun nan di w li soti, ou menm se lè sa w ap rele moun nan nan apèl videyo pou wè ki kote li ye. So, tout sa yo ka mennen pwoblèm malgre kominikasyon ede, but lè w fè a leksè, ou fè l twòp, sa kab mennen pwoblèm nan relasyon an. Wi, paske se konfyans li ye, paske ou pa ka kontwole menm yon moun ki prèske lakay ou, pafwa ou pa ka kontwole a 100%. Imajine nou pou nan yon peyi, yon moun nan lòt peyi, kounye a tout sa l di w ou pa kwè l, tout tan w ap veye, w ap rele sou telefòn, w ap tcheke entènèt li, w ap tcheke tout bagay. Se pou w dakò èske w reziye w pou w antre nan relasyon an, w ap oblije fè moun sa. Malgre Bondye di nou pa fè moun konfyans, but se sa nou fè chak jou. W ap oblije bay moun sa yon minimòm de konfyans, bay moun nan tan l. Epi tou, respekte tout vi moun nan tou, paske moun nan gen yon vi. Lè ke fi yo aji konsa, pafwa i vin fè gason an santi tankou ou gen yon pwoblèm sekirite, ou insecure, ou gen yon mank de konfyans nan tèt ou. Lefètke chak vire tounen, tankou w montre moun nan w ap fè jalouzi, tankou moun nan di w l ale tèl kote, fò w rele moun nan nan videyo pou wè ki kote l ye. Moun nan di w li nan travay, fò w ap rele vire tounen, tankou ou bezwen konnen kisa moun nan ap fè constantly. Sa vin fè moun nan santi tankou ou tèlman pa fè tèt ou konfyans, ou toujou panse tankou lefètke nou a distans, tankou li pa ka, tankou li pa ka jere w, kòman m te ka jwenn mo a? Ou pa fè tèt ou konfyans ase pou w panse ke ok, m sifi pou moun sa paske m ba moun sa tout tan, m bay tout lanmou malgre nou a distans, but m fè sa m kapab pou nou kominike, pou m kenbe relasyon. But non sèlman sa tou, non sèlman sa w di a se yon verite, men sa yo pral fè a p ap chanje anyen. E pa ti envestigasyon w pral fè tcheke kote moun nan te ye a k apay fè si te gon bagay ki pou fèt li pa ka fèt. Se pa sa k apay fè moun nan pa renmen w tou, se pa sa k apay fè si pou moun nan te ret avè w li pa ret ansanm avè w tou. Wi li posib avèk moun ki gen matirite, wi li posib avèk moun ki konprann. Nou toulède deside nou chita pale èske nou ka mennen yon lanmou an distans, nou respekte lanmou nou, paske sa se pou moun ki respekte yes yo tou, ou respekte yes ou, lè w di yes ou respekte sa, paske m pa ka di tankou lanmou a distans pa egziste, wi li egziste, li ra, li pa fasil, paske se yon bagay ki vrèman di. Epi tou lè nou nan lanmou an distans tou fò nou pale de plan. Paske yon lanmou a distans se yon bagay ki sipoze gon dat dekspirasyon, paske se yon emergency n ap jere. Se pa yon bagay pou moun pran kòm yon pèmanan. Ou pa ka jere yon lanmou a distans pou like, you know, pou yon kantite de tan w ap rive l ap twòp pou ou. Donk, si gon lanmou an distans fò nou gon plan. Ok, jodi a la n ap fè 1 an ladan, men sa m ap fè, men pwojè m ap fè, then pou nou ka jwenn ansanm. Donk, men ka gon sikonstans ki fè w ap jere yon sitiyasyon. Donk, nan sa fò nou gon plan. Fò nou gon plan de depa, fò nou gon plan darive. Donk, m panse avèk plan, lè w pale ak moun nan gen dyalòg, moun nan konnen kisa w ap fè, li konnen w ap travay vè yon bagay, m panse sa ap ka ede met plis konfyans nan len lòt. Yeah, ok. Kounye la nou pral pase nan tankou kèk bagay tankou pou kenbe relasyon. Tankou pandan nou a distans lan, kisa ki ka kenbe nou ansanm pou ki koz ke relasyon an toujou kontinye mache, relasyon an pa tonbe a lo, li pa kraze nan men w. Tankou yonn nan bagay ou kapab fè tankou pou kenbe relasyon an, apa de apèl videyo, tankou pou moun nan toujou ap wè w, tankou lè moun nan rele w nan apèl videyo, tankou ou pa bezwen sèlman ap tèks, tankou pafwa tou, ou ka ba moun nan yon ti apèl videyo, tankou ou sipriz moun nan ansanm avèk yon bagay, ou sipriz moun nan avèk yon ti kado, tankou pa egzanp, si nou toule de Etazini, but nou chak nan yon state, ou gen dwa voye yon ti kado ba moun nan, tankou ou ka achte yon bagay online epi yo vin delivre lakay moun nan. Tout sa yo, ti sipriz sa yo enpòtan, tankou pou kenbe relasyon w, w ap fè kè a moun nan kontan a distans. Si moun nan Ayiti tou, ou ka toujou voye yon ti transfè, voye yon bagay, m pa konnen si gen mezon de livrezon Ayiti. Wi, gon konpayi Ayiti ki vann flè wi, m te wè non Yeah, tankou ou fè moun nan de ti sipriz, tankou menm lè w a distans pou moutre ke tankou relasyon an mache, nou sou la bòn vwa. Epi tou, lè ke ou rele moun nan nan apèl videyo, Menm lè nou a distans, toujou kenbe kò nou. Tankou ou pa rete, sitou pou medam yo, tankou ou lage kò ou, vay ke vay, epi mennaj ou rele w nan apèl videyo, li jwenn ou tankou son. Ou avèk mayo Charles Henri Becker sou ou. Ou avèk mayo vote Charles Henri Becker sou ou. Yeah, tankou mennaj lan rele w, li ba w ti sipriz nan ti apèl videyo pou l gade w, pou l wè kijan w ye, epi li di, waw, gade fanm mwen an, kijan l bèl. Epi li jwenn ou avèk on mayo Charles Henri Becker. Vote Charles Henri Becker sou ou, ki vrèman pa nice. So, menm lè nou a distans, toujou kenbe ti kò nou fre lè n ap fè ti apèl videyo, tankou mete ti rad sexy, bagay sa yo. Lòt bagay moun yo toujou ap mande, kesyon moun yo toujou ap mande, èske yo kapab voye foto sexy bay mennaj yo oubyen mari yo si y ap jere yon relasyon a distans? Yes, sa gen risk ladan. Li gen risk ladan, fò son moun ou respe, ou konnen ki son moun ki ou fè konfyans. On moun ou fè konfyans. Fò ta fè moun sa anpil konfyans. Paske gon pakèt danje nan bagay sa yo tou. Epi toujou chache yon jan, lè n ap fè yon bagay nou pa mete vizaj nou pou sizoka yon bagay pase. Egzakteman. Paske nenpòt bagay ka pase avèk bagay sa yo, se nan lin yo ye y ap voye ale, moun ka antre nan sistèm yo a nenpòt kèl moman. Donk ou pa ta vle pou al ekspoze nan yon fason sa pral fè w win tout lavi w pou yon pakèt. M pa janm di ni voye ni pa voye, but sèl sa m konnen konsèy m toujou bay tout fi, whatever sa w ap fè an pou satisfè mari w oubyen mennaj ou, depi se bagay elektwonik ki gen rapò avèk videyo, montre kò, montre ti pati ke tout moun pa ta sipoze wè, toujou fè sur ke tèt, figi nou pa ladan, vizaj nou pa ladan. Ou gen dwa fè yon ti videyo, ou montre tout lòt bagay ki genyen yo, danse, louvri pye, fè whatever sa w vle fè, but make sure guys ke vizaj nou pa parèt ladan, paske nou pa janm konnen kisa k ap ka pase. E se youn nan bagay, menm si yon moun wè li pa ka konn ki moun li ye. Yeah, paske, yeah, si nan moun la moun nan wè, li wè videyo a, yon fi k ap danse toutouni, yon fi k ap fè cho pou mari. Yeah, li wè videyo a, but li pa ka koresponn li avè m pou li di sa se te mwen, se te Shama, no. E menm si li ta di se ou, w ap sèmante sou ou, se pa ou. Yeah, e pa mwen menm. E pa mwen menm. So guys, toujou fè an sòt ke nou pa mete vizaj nou, paske anpil malè, anpil aksidan ka pase nan jan de bagay sa yo. Yeah. Se sa ki fè nou wè kounye a la Facebook, chak semèn gen yon zen sou Facebook avèk jan de bagay sa yo, because bagay sa yo depi se yo, se yo k ap fè aktyalite, se yo k ap fè la une. Ou wè menm moun ki marye, ki panse ke yo te fè videyo sexy pou yo voye ba mari yo. Pafwa y ak mari sa kite, ou di mwen swa telefòn mari an pèdi oubyen gen yon moun ki jwenn telefòn nan, ki pran videyo sa yo, ki pran de foto avèk vizaj nou nan yo, epi yo pote yo poste yo sou website kote bagay pòno ap pase, epi yo vann. Men, yon sèl bagay m ap di, paske gen anpil moun k ap koute nou la, si yon gason oubyen, bon plis se gason yo plis paske fi yo mèt te mèt ekspoze yon gason yo pa pran sa pou anyen, but si yon gason fè yon fi sa like de degre, lè w fè sa tankou de fòs fò ou fè l pou abize yon fi, m kwè se yon krim li ye paske ou gen fanmi, ou gen manman tou, like fè yon fi sa se pou yon, ou pa konn ki koulè kout kouto sa w foure nan lestomak moun nan lè w avili moun nan nan yon eta, yon moun ki deside pataje yon moman avè w epi pou ekspoze l nan vi konsa. Donk, se yon bagay k ap swiv ou paske ou gen timoun, paske kama pa nan jwèt avè w, kama ap jwenn ou pi devan. Lè w fè yon bagay, kama al tann ou pi devan, l ap jwenn ou kanmenm. Ou pa bezwen panse tankou ou fin fè sa, ou p ap peye pou li, w ap peye pou li. Kèlkeswa ou mouri, w ap peye pou li. Paske gen de bagay ou fè yon moun, ou pa gen okenn dlo pou lave peche sa devan, menm devan moun sa, menm prèske devan Bondye menm, paske ou pa fè yon moun sa. Donk, si se pa aksidan, sa rive, oke, petèt yon moun tonbe sou li, m ka konprann. Men si te pou bon fòs pa w, paske yon fi ou t ansanm ak fi a ou kite l, ou panse se sa pou fè l, lage l sou entènèt, ekspoze l. Donk sa se yon bagay, m panse se yon mank de matirite li ye, mèsi. M panse se yon mank de matirite, se yon mank de, se yon mank de tout bagay nèt m te ka di, yon mank de yon òm, ou pa yon moun tou. M pa rete kwè yon moun ta sipoze pran plezi nan fè sa kote ou gen pitit, ou gen madanm, ou gen manman, ou gen sè. Like, come on. Ou pa t ap kontan wè yon fanmi ou konsa, donk ou pa ta sipoze fè yon moun sa. Exactement. Lòt pwen ankò, tankou gen anpil fi ki toujou ap konplent sa. Yo toujou di konsa, oh m gen mari m li tèl kote, tankou swa yo Ayiti, mari an aletranje, yo toujou ap di konsa, m gen mari m li tèl kote, but se sèl mwen ki toujou ap rele l, se sèl mwen ki toujou ap ekri l, pafwa m ka ekri l epi pran tout jounen an, se jis nan aprèmidi l vin reponn mwen, bagay sa yo. Guys, sitou medam yo. Tankou mwen menm m pa twouve se yon bon bagay li ye pou tankou se sèl ou menm k ap. Li vin santi tankou se ou k ap flate moun nan. Ou menm, se sèl ou menm k ap chèche moun nan. Ou bezwen fè yon ti ralanti sou sa pou kite moun nan chèche w tou. Ba moun nan chans pou l sonje w. Tankou lè chak jou nan kò moun nan, chak jou nan kò moun nan, vire tounen se ou k ap ekri. Tankou ba moun nan yon ti tan pou l sonje w tou. Men sa w ka fè, tankou lè w leve le maten, si w wè moun nan ap aji konsa, ou si w wè moun nan ap pèste sou ou, tankou ou gen dwa ekri, l ap pran yon pakèt tan anvan li reponn ou, moun sa vin santi tankou li tèlman enpòtan, li tèlman enpòtan pou ou, donk sa vle di l ap rale w mennen w vini, pa gen yon jou k ap rete ou menm pou pa vin ekri. So ou gen dwa montre moun nan tou ke ou ka fè yon ti tan viv san li, montre moun nan ke jodi a w leve ou pa deside di l bonjou avan. Kounye a la, lè moun nan wè ke ou leve ou fè tout matine ou pa di l bonjou, kounye a li menm, lè sa w ap rale l mennen l vini, li pral vin di w, ok, like, kisa k pase, m pa tande w maten an. Ou ka di l, ok, m te okipe. Tankou ou pa tèlman montre moun nan tankou ou swaf li. Paske si moun nan ap aji konsa, men se tankou relasyon ap mache nòmal, pa gen anyen ki bagay ladan, ou gen dwa kontinye jan w ap bagay la. Men si w wè moun nan tankou se sèl ou k ap flate moun nan, mwen m rekòmande w tankou pran ti tan, ba moun nan yon ti tan pou l chèche w tou. Pa rete chak jou nan dèyè moun nan, se ou k ap ekri, se ou k ap tèks li. Pafwa, lè moun nan ap aji konsa, li gen dwa ekri w oubyen li tèks ou, ou fè menm jan tou. Lè l ekri w, ou gen dwa kite yon dezèdtan pase anvan w reponn li. Lè konsa, nou vin even, nou egalego, epi nou rale moun nan mennen l vini, nou santi nou nan menm nivo. Men, pa kite moun nan fè stil sou ou nan sans sa. Because lè w aji konsa, moun nan vin pa pran w oserye. Li vin di, ah, li vin wè tankou se plenyen w ap plenyen nan kò l chak jou, li pa pran w oserye. Tankou ou gen dwa ekri, li di, ah, m pa gen tan reponn manzè. Ou konprann? Yeah. Epi tou, relasyon a distans se yon bagay ki tèlman fèb, bon m pa ta swete moun ajoute nenpòt feblès ladan. Se yon pwen nòmal ou fè la, donk, tankou tout moun, depi yon moun ou ta deside nan relasyon a distans, ou ta sipoze chache fè kominikasyon priyorite nou, nou kominike len lòt, nou konnen kisa k ap fèt nan lavi len lòt, m panse se sèl sa k ka. Paske nou deja lwen deja, se yon bagay ki fèb, pou n ap nan koze gen kont agoch adwat, pou n ap nan koze nan diskisyon agoch adwat. Non, e si tankou moun nan, si tankou la moun nan se sèl ou k ap flate, moun nan pa janm sou ou. Non, m dakò ak pwen w fè a wi, m ap pale w tankou pou moun ki nan relasyon a distans epi w nan diskisyon agoch adwat, paske se feblès w ap ajoute sou feblès la. Bagay la deja fèb deja, w ap ajoute feblès sou li. Donk tout bagay sa yo se pwoblèm. Non, depi nan diskisyon agoch adwat, ou wè se yon relasyon ki nan wout, like, ki kraze, because ou deja pa wè moun nan. Yon sèl bagay tou, pafwa moun yo pa konprann, tout moun, tankou like, sitou moun ki nan peyi etranje yo, like, pafwa moun nan gen strès pèsonèl li sou li ke yon lòt moun pa gen, like, ou ka panse ke moun nan se meprize l ap meprize w, ou ka panse moun nan se. Epi tou mwen panse depi moun nan renmen w l ap fè tan, l ap fè tan pou ou. L ap toujou fè tan, but l ap toujou, li ta sipoze kominike avè w pou fè w konnen, men gen moun ki pa konprann kisa k ap pase nan lavi moun, paske gen gason ki pèsonèl, m ka dakò avè w sa w di a se vre, men se pa tout moun ki ouvè bay moun. Ou konprann, se pa tout moun ki ka just like pale moun tout afè l, tout vi l, gen moun ki rezève, gen moun ki k ap mouri lè w pa janm konnen. So se pwoblèm sa yo tou, pafwa nou pa ka just kouri fè konklizyon sou yon senp ti reyaksyon. Fò w ta chèche konnen kisa k alabaz reyaksyon an youn, epi gade nan avan yo, kòman, ki kote pwoblèm nan soti. Èske te gen pwoblèm nan 2 mwa avan sa w kòmanse wè bagay y ap degrade oubyen kisa k ap pase? Pa kouri reyaji paske yon senp ti bagay ou pa konprann, ou gentan ee entèl gen fi sa, entèl bagay sa, paske non, non, non. Pafwa moun nan ka gen yon pwoblèm pèsonèl li pa ka pataje l ansanm avè w. Tout moun ka gen yon bagay pèsonèl lakay yo. Ok, lè konsa kijan w ap jere sa because ou p ap janm dakò sa. Non, non, tande sa m ap di w la. Moun nan, kounye a la m di, m voye konsèy la, m di konsèy la, e pa nenpòt bagay ki pase, ou kouri fè konklizyon. Ou kouri fè konklizyon, paske m, ou pa, ou rele m jodi a, m pa reponn ou jan m konn reponn ou an, sèke m gentan pa sou ba w. Ok, se pa konsa l ye. Ka, m ka gen yon pwoblèm pèsonèl. Se vre kominikasyon an, se vre mwen, m pale pou mwen menm, si mwen menm m t ap fè kominikasyon, men gen moun ki pa ka kominike. M pa ka pale pou tout moun, m pale pou tout moun an jeneral. Gen moun ki pa ka kominike sa k ap pase yo. Gen moun ki rezève, gen moun ki pa vle moun konnen yon seri de bagay. Malgre l ansanm ak moun nan, gen moun ki pa dakò sa. Donk, pafwa lè ou wè yon reyaksyon pase, pa kouri djonpe sou li. Se lè ou wè l kòmanse pase, l pase, l pase, then w ap poze kesyon, w ap fè envestigasyon, then w ap chache konnen. But, li pa nenpòt ti bagay ou wè k pase pou w gentan di, ah, tèl bagay, tèl bagay, mwen menm m p ap kapab ankò, misye gentan gen lòt fi, oubyen fi a gentan gen lòt gason, tèl bagay. Donk, pafwa tou, li mande pou nou fè yon ti egzamine bagay yo, gade kote yo soti, gade kisa k koz yo, anvan nou menm antre nan fè konklizyon. Sa se yon konsèy salitè ke m bay. Yeah, so. Antouka, non, non, se te dènye pwen sa nou te genyen jodi a, mezanmi. Nou te just deside pale. Pou moun ki nan lanmou a distans, nou pa di l pa posib, wi li posib. Li posib, men li just mande matirite, li mande li mande maîtrise de soi, li mande pou gen konfyans, pou bay moun nan on minimum de konfyans. Malgre Bondye di nou non, but fò w bay moun nan on minimum de konfyans kanmenm. Donk se sa k ka kenbe relasyon epi k fè kenbe kominikasyon ki fè priyorite nou. Len konn sa k ap pase nan lavi lòt, len konn orè lòt, epi nou kenbe kominikasyon an on nivo ki pa annuiye len lòt. So nou balanse ekwasyon an on fason ke li pa twòp sou on bò, li pa twò sou bò goch, li pa twò sou bò dwat, epi se konsa nou kenbe l stab. Li fasil. Epi len renmen lòt, epi nou gen espwa, nou gen on plan ke on jou n ap ansanm, then pa gen anyen ki enposib. Yeah. Alright guys, se te ti videyo a sa. Mwen swete ke ou te aprann anpil nan sa nou di lan, ou pran de konsèy. Pran sa ki bon yo. Si w renmen, si w te renmen videyo sa, pataje l avèk yon zanmi ou, yon moun ou konnen ki nan relasyon a distans ki ta renmen tande konsèy sa yo. Epi n ap wè ankò nan yon lòt videyo, baby. Bye. See you next time. À la prochaine. And peace. Mwah. We out, guys. Bye bye. Bye.